Tankou kanaval endepandans siyèlman. Men nan ka Gonayiv lan, bon, Gonayiv se pi pre paske se 2 jiska 4 fevriye. Komite a li menm, li di ke yo pa nan swit meeting. Li gen bagay li, li gen bagay li Akayè, li gen kòman, ranch li, li gen lòt bagay. Kè fan Mickey yo, al jwenn misye la. Defile madanm pitit, yo ka konsome sa l ap degaje yo. Ou konprann sa m di w la? E al konsome avè li, fè l plezi, al konsome avè l. Men konsomasyon sa a, li pa bon pou sosyete a. M etone, m wè, menm an jwèt. Bon, men gen bagay, men gen bagay ki depase antandman imen, m pa ka konprann. Menm an jwèt, m wè misye Martelly di, nan kòb li te vòlò yo, nan peyi lajan Petro Caribe a, Men otèl li fè, men tèl. Men menm yon jwèt, li pa ta si, menm lè l t ap dòmi, li pa ta sipoze, menm si se yon bagay l ap pran pòz pou l fè rizib, li pa t dwe di jan de bagay konsa. E kisa w ap kite? Paske, ou ke, nan menm moman w ap di sa, pa bliye ou se yon ansyen prezidan de la Repiblik. Tèt la pa t klè. Ou gen yon lòt imaj w ap pwojte. Tèt la pa t klè. Donk, mwen panse ke, se vre, se vre, kote l sòti a, bon, se. Tout mouvman yo. Abityèlman lè l ap fè ti E nan fanmi m sòti an, m pa renmen, il faut toujours éviter de tuer un mort. Se sa fè ou wè des précautions ke m pran nan tout vi m pou m pa lancer des pierres sur un chien mort, ni lancer des pierres sur un corbillard. Paske m konnen sa yo, yo pa ka fè m resiprosite. Ou konprann sa m di w lan? Mesye Martelly mete tèt li nan yon sitiyasyon, a chak fwa m ap di l ansyen prezidan kè m sote. Donk, gen de bagay fòk li kòmanse konprann jodi an, ou pa kapab ap bay yon imaj yon pèvè seksyèl, ou pa ka bay imaj yon delenkan seksyèl kòm yon ansyen prezidan de la repiblik. Alò, gen de imaj yo voye pou misye Martelly, mwen menm, franchman, sa fè m lapèn. Sa fè m lapèn kòm mwen menm, m ap di w, m pa kwè m pi nasyonalis ke tout moun, men m kwè si y ap konte dè Ayisyen ki gon amou de la patrie, ki renmen peyi l, si yo pa mete m nan lis la, franchman, m ap santi m boulvèse. Paske non sèlman nan aksyon m e konpòteman m, mwen montre sa, epi nan sakrifis tou m fè avèk ti sa m genyen, mete l o sèvis dèzot, notoryete m, sa m redi fè kòm ekonomi, se nan peyi an m mete l. Donk, nan sans sa a, lè m wè zafè ki gen rapò avèk Ayiti, sa fè m mal. Men lè m wè pwòp pitit Ayiti ap sal li konsa, ap vide matyè fekal sou li konsa, mwen menm m pa gen, m plis pa anvi gen pwoblèm avèk etranje a ki di m li pran sant kaka a, men m plis gen pwoblèm avèk Ayisyen menm ki mete m nan kaka a. Donk se la le pwoblèm. Donk mwen m panse ke jodi a yon fwa pou tout, si se sa ki kapab aprè tout terapi, tout kote yo pase l pou wè si yo ta ka dezentoksike li, si se mouvman sa yo ki kapab fè l pran konsyans, se mete l hors d'état de nuire. Se pa yon kesyon de Jakmèl, se pa yon kesyon de Gonayiv, se yon kesyon de peyi tou senpleman. Se peyi an ki pou fè yon soulèvman. Se vre prezidan Jovenel ou isi de se kouran k mennen w, se rivyè sa k mennen w malerezman, se rivyè sa k mennen w, ou gen de redevans anvè sous sal sa a. Men jodi an se pou ou di zanmi an, monchè se vre ke m ap fè yon kout Aristote avè w. Donk m ap fè yon, paske se Platon ki di Aristote est mon bon ami, mais la vérité m'est plus chère. Men si yo mande w pou w pa nwi, kòm ou gen ranch, ou gen bagay ou di ou te pran nan kòb ou te vòlè w fè, reyini zanmi w yo, fè al fè 3 jou a kòdyèlman avan, epi lè sa a, n a wè kiyès ki kiyès, epi se fini. Epi moun ki kont, moun ki kont amoralite, moun ki kont lè y ap denigre nou, moun ki kont donk kritik y ap fè de eta nou, montre nou kont vre nan jan nou pral pote boure. Èske w konprann? Se yon bagay kòrèk li ye. Prezidan Michel Martelly gen enterè aske li ede prezidan Jovenel Moïse reyisi oubyen ranfòse imaj Leta a. Paske m sonje misye te di lè l te konn ap joure yo, lè l te konn ap defile toutouni nan bagay yo, pa t gen Leta. Donk jodi an, se prezidan Jovenel Moïse ki nan tèt Leta a e se li menm ki te fè ti pas la a li menm. Donk fò l pa an kontradiksyon a tèt li. Paske sa l ap fè yo ape remete an kesyon prezidans Jovenel Moïse lan ki nan tèt Leta a jodi a. Paske se kòmsi ke toujou pa gen Leta. Paske avan l te di pa gen Leta. Donk jodi a. Lòt dosye, donk mwen prezidan, ansyen prezidan Martelly li pale de sa, li reponn, li di si yo voye rele l, li prale, si yo pou di l pa vini. Pa vini. Pa pral voye rele w, pa pral voye rele w. Mwen nan entèvyou li bay, kòman, Guy. Poukisa pral voye rele l la? M pa wè sa. Ou pa travay pou voye rele l. Sa w remèt yo la, ou pa bezwen voye. Ban m bay enfòmasyon sa avan w al pran enfòmasyon mwen. Ah, Lachin soti pou ta mache avèk mon ami. Wè, afè Lachin sa. Ban m bay sa. Kite, kite, kite bay. Nou deba, nou deba, paske pandan w vin avè l, mwen pa vle. Poko, poko, non, men kite Guerrier fini. Pou m pa bliye, paske se Eric Jean Baptiste, ansyen kandida laprezidans nan eleksyon 2015 yo, sou banyè pati politik MAS, Mouvman Aksyon Sosyalis, ki di li enfòme tout moun ke li kite estrikti politik sa a apati de piblikasyon nòt sa a ki date 24 janvye. Donk, desizyon sa a, li pran l antanke premye konseye, antanke manm pati an, pou konvnans pèsonèl, e sa pa chanje anyen nan objektif li kòm ansyen kandida pou kontinye travay pou pèp ayisyen an, pou yo kapab genyen yon lavi miyò. Donk Eric Jean Baptiste ki di li pa fè pati de MAS, Mouvman Aksyon Sosyalis. Donk nou vle pataje enfòmasyon sa a, Nou dwe atann, nou dwe atann nou a yon pwochèn nòt pou di ki kote li ye, paske li gen aspirasyon politik. Donk tout okazyon misye ap entèvni piblikman la, se kòm li an kanpay, Eric Jean Baptiste. Donk pral gen yon lòt nòt ki soti pou di ki pati li ye. Se pa jwenn li, se pa kreye youn. Se sa. Ann ale. Bon, mwen menm di w, mwen depi kèk tan la, mwen wè Lachin vle fè l tou kaba ak mond lan. Tou kaba ak mond lan paske konpòtman kanmarad la, Kim, Kim gen avèk Trump, donk yon tak o tak, epi te gen yon afè diri plastik, spageti plastik ki te gaye nan peyi a. Men kounye a gon zouti la ki fè gwo deba. Mwen menm m ap swiv li yè tout lè m nan aktivite epi m panse se 2 matlòt ki nan kont. Youn genlè ap joure lòt, youn genlè gè. M panse se youn ki rele poupe. Mwen panse se youn ki poupe, lòt la. Epi mwen m pa konn jan deba sa yo fitil sa yo pa twò enterese m, m pa antre ladan yo. Men se maten an, kèk fanm nan Nouyòk, gen nan New Jersey tou, gen nan Filadelfi ki pote m plent la pou di yon mo pou yo paske fwaye yo sòti pou eklate. M di o, sa k pase? Yo di m gon afè de chanm apa ki tonbe nan fwaye yo, kote yon ti bouch long a mari, epi mari fè chanm apa. Epi nan al nan chanm, epi yon lòt fanm, fanm blanch. Okipe chanm nan. Men tout jès, men fanm blanch sa li menm trè dosil, li pa nan fè vye jès, li pa di betiz, li pa nan reponn ou. On kalm. Epi lè l manyen kò li, li wè li pa gen souf. Epi, se sa ki mari a menm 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 menm. Anpil di m sa. Yo di vre, gen de bagay mari a pa atake avè yo, pa gen sèvis mari pa mande yo. Epi, epi yo bagay la gaye. Lachin kounye a, mete yon poupe, mete yon poupe fanm, yon fanm poupe. Donk, mesye yo la, yon operasyon kraze chanm k ap fèt. Nèg fache, lè yo vini, yo wè madanm yo an kòlè. Donk gen nèg k ap viv pou kont yo tou, ki tou chèche. Men nèg yo bay dè esplikasyon. Konbyen, Gregory, konbyen yon poupe, konbyen l koute? Konbyen l koute? 3, Gregory t ap fè rechèch, Gregory te youn, 3800, 800, 3100, Gregory di 3100 dola US. Nèg la vin kalkile, si l fè yon depans 3100, epi ou ka monte sou nèt la, ou kòmande, li vin rann li kont ke li tou fè yon depans pou ane a, epi madanm li tou ret pou li, definitivman. Epi pa gen joure, pa gen diskisyon, pa gen bagay. Bagay sa sòti pou kraze mond lan. Afè koupe fanm nan. Kraze lafanmi, kraze relasyon moun ak moun. Nou bezwen espesyalis otou de kesyon sa pou n ka konnen yon nèg ki gen jan de fanm sa, silansyez sa lakay li, e ki konsekans li ka gen sou sante moun sa. Se sa n ta bezwen konnen. E mesye ap konsome rèd. Se menm operasyon Dieu seul me voit, wè, donk, paske men lè sa se moun nan fè l. Non, men sa se moun nan pèsonèl an fèt, sèl ki fè l, men la se kòm. Wi, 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 men. M ap gade yon videyo la, mwen nèg la, kòman di bagay sa yo? Li satisfè kareman. M pa konnen, bon, mwen vrèman pa, m etone mwen, de bagay sa. Wi, men poukisa, poukisa? Paske èske se manke, èske se manke fi nan mond lan? Non, men an Chin, wi, an Chin gon, wi, an Chin gon reyalite konsa. Gon reyalite konsa. E byen avan. Misye di m pa l la, men li pran gèl li met sou li paske li menm la, li renmen sa yo. Se medam k ap danse avèk ti li pa l la. Men se ka danse pou pè a. Misye gen wi. Non, li tou, li ka abiye afè li, abiye afè li, misye di, ou lè w genyen ni, si w se yon nèg ki pran feeling ou nan ti konva yo rele filang, medam yo mete ak nou. Ou konprann? Tanga? Wi, si w e tanga, ou achte tanga, ou abiye, ou abiye madanm ou. Se lòt jan w vle, ou mete li, depi w vini, ou mete l devan w nan chanm. Se bagay dega nèt. Wi, men popilasyon mondyal la montre gen plis fi, e koulye a, an Chin k ap fè pwomosyon pou bagay sa yo nan Chin yo, m kwè reyalite sa genyen, gen plis gason, gen plis gason ke fanm. Tande non, tande non. Arkansas, wi, misye di l fèk sot fè yon divòs, yon child support ki koute l anpil, men gras a Dye, depi Lachin fin lage sa, li menm li pa t achte l osi chè ke jan w di a Grèg. Sanble chè l vin chè. Misye di depi l fin achte sa, tèt frèt. Misye di l tèt frèt. Misye di l tèt frèt, li gen kle l, kite madanm li lakay, lè l vini l ouvri kle, se sa li di li pa gen risk. Misye di li pa gen risk, misye di li pa nan risk li menm. Li pa nan jalouzi. Li pa nan jalouzi, li pa nan pè tou. Li pa nan pè. Sa vle di li gen po pou po. Sa pa gen krentif. Se ou ki kite m. Li pa nan met prezèvatif. Non men ki po? Sa, a kisa ou fè nati nati po sa? An Ayiti, nou se yon moun ki ekri la k ap esplike. Wi, yo fè l, yo fabrike l kote li bay moun ki ap rantre an rapò avè l la menm sansasyon kòmsi se ta yon moun. Non, yo fè l, yo fè l. Papa nèg y ap pale sou gwoup la, nèg yo sou entènèt la, y ap esplike wi, y ap esplike la, y ap esplike. Wi, men bagay la vin jwenn nou la, bagay la vin jwenn nou la, jan l ap vin jwenn nou la. Sa misye di la, meyè mwayen pou fè yon ekonomi. Meyè mwayen pou fè yon ekonomi, ou pa nan, ou pa nan, ou pa nan, sa l di la, ou pa nan retouch, ou pa nan estidyo, ou pa nan, makèt byen chè. Misye di li fè, e li k fè shopping pou pa l la. Li k fè shopping. Sa l renmen wè, lè l rive l abiye madanm ni. Abiye madanm ni konsa. Nèg ap pale la, nèg ap pale, bagay la genlè gaye New York nèt. Bagay la gaye New York nèt. Anpil fwaye kraze. Anpil fwaye kraze. Anpil fwaye kraze wi. Fwaye kraze. Ah, bon. Kounye a, misye di, yo gon teknoloji k ap devlope, non Lachin ap travay. Aprè 5 an, aprè 5 an, menm pale l ka, menm jès li ka fè avè w. Ebyen, ou fè moun. Menm jès. Y ap yo gon bagay, chinwa gon bagay pral fè, menm jès ou ka rive madanm ou menm pòt la vin ouvè pou ou. Ok. M wè, mèsi Stanley, men m wè repòtaj sa, kote koupe a li menm l ap fè manje. Hein? Bon, mennen a gon remòt nan men li. Bon, l al fè manje, l al pran bagay. Gen de wobo ap pale la, non? Wi, enben se parèy. Se parèy, ou wè jan misye abiye madanm li. Wi, se parèy li. Poupe wobo. Gen poupe wobo, sa poupe seksyèl nan a mete la li menm. Men, men, bon, ki pozisyon sou bagay sa? Paske la mwen, w ap rapòte temwanyaj, w ap bay enfòmasyon an antanke tèl, men ou menm kòm moun, kòm ayisyen, kòm pè de fami. La pwofesi k ap akonpli? Kòm kretyen, kòm kretyen. Se d'inspiration protestant. Pozisyon m sou sa, se ke sou kesyon imaj, imaj taye, Bib la gon pozisyon klè sou sa. Donk, se yon imaj taye li ye. Li di pa koube, pa adore. Donk, se yon nèg rive ap fè lanmou a imaj taye. Ou bay yon imaj taye tout enpòtans sa a, donk se abominab. Se abominab, se yon fòm dabominasyon. Ti dwa sa menm di. Donk, nou sòm a la fen dè tan, finalman. An, yo fè l avèk silikòn. Silikòn. Avèk silikòn, epi teknoloji Android lan ki pwograme l pou site non moun ki pral nan ak seksyèl la. Ah, yo fè l pale? Yo fè l pale. Ah, ok, ok. Li pran pozisyon tou, wi. Pozisyon petèt chanje. Bon, Men se kòm, se kòm yon matrakaj, se kòm yon matrakaj. E chak paj m ouvri, chak lè m ouvri òdinatè a, byen antandi, m al sou rezo sosyo yo, se sa sèlman m wè. Y ap prepare nou a yon nouvèl vi, a yon sitiyasyon. Èske peyi a li menm pa rapò avèk kilti nou, edikasyon nou, fwa nou, kwayans nou, nou pare pou bagay sa a? Bon, si yo pa bare zanmi an la, l ap gentan achte youn, wi. El ka al defile a youn, wi. Yo pa kouri bare l. Kiyès sa? Kiyès sa? Kamarad la. Ok, Japon. Kamarad la. Si yo pa bare l la, li se premye moun, ou gen dwa wè nan defile a youn a youn. Men se pa tout moun non k ap gen aksè a bagay sa, paske l chè. Anpil bagay li bay bagay la. Si m al antre nan sa misye di an, se kòmsi m jistifye. Madnè. Ou konprann sa m di w la? Men misye konpare depans yo, misye di ke Se la. Wi, men n ap pale poupe, poupe fanm la, e gen poupe gason tou. Gen poupe gason tou. Ah bon? Non, gen poupe gason. Mwen wè foto, m pa konnen. Non, yo poko voye gason montre m, ou gen gason? Wi, wi, gen gason tou, wi. Kounye a yo mete kote yo vann poupe seksyèl la, w annik parèt yo mete yon bann imaj pou wè ki fi ou renmen, ki fòm fi ou renmen. Epi yo swa ba w randevou, ou kòmande, epi yo ba w nan jan w vle l la. Si se sen silikone ou bezwen, fi gwo gwo sen, yo ba w gwo gwo sen. Si se ti sen ou bezwen, yo ba w ti sen. Men sa k nan tèt fabrikan yo, sa yo vle, poukisa? Ou menm se kisa nan de sa yo, sa ou plis kòm pratikan? Se gwo bagay kouvri, kouvri dra, ou gwo kouvèti? Sa w pale? Non, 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 ki preferans ou? Non, m pa nan youn ditou, m pa nan youn ditou, poukisa? Ah, ou pa ni nan fi ti sen, ni nan fi gwo sen? Non, yo di w ki sa w, ki gou? Nan poupe a ou ye la? Non, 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 nan, nan de sa yo di la yo, nan de sa yo, si w, pa egzanp, ou pa ladann, men si w ta rive yon faz, se yon chwa, yon zanmi vle fè yon kado, pa egzanp, anivèsè w, si se yon gwo sen l voye pou ou avèk yon ti sen, kisa w ap plis? Non, m pa menm pran tan pou m reflechi sou sa. Wè, donk, Ebyen, w ap di, ou pa bezwen kraze telefòn nan. Gon bagay ou renmen, gon bagay ou renmen kanmenm. Ann pran nan vi imèn, pa egzanp, moun a moun. Men se pa deba sa, wè. Men n ap pale de poupe. Non, pou nou ka konn preferans ou, konprann sa m di w lan, paske anivèsè w pa lwen. N ap pale de yon chanjman k ap vini nan relasyon nou genyen ak moun. E se kòmsi le fè ke ou gon imen, yon moun, sa pa enpòtan pou li an, fò yo vin avèk yon bobo. Si w nèg nan yon sitiyasyon, swa w wonfle fò w nwi madanm ou, ou deside fè chanm apa, w ap sòti kite pòt la ouvri. Paske anpil chanm kòmanse ap depatcha nan baay sa. Kite pòt la ouvè. Paske Bon, men, fwaye boulvèse. Poupe sa yo p ap janm ka ranplase moun. Yo p ap janm ka ranplase moun. Bon, gen moun an fonksyon de esperyans, defwa ak moun. Twòp esperyans a moun. Yo pa wè se la al sòti. Se la l pran feeling li. Ou konprann? Èske nou pa ka di bagay sa pou gran peyi, li poko pou nou nou menm, nou poko nan bagay sa. Men pa bliye tou pou nou menm nou tèlman, paske e sa k fè ou gentan wè l gentan rive sou nou la. E gran peyi tèlman e mwen 3000 dola ameriken. Ou ka wè gen moun ki menm gentan genyen l menm, ou pa janm konnen. E 3000 dola ameriken. Menm jan nou nan tout bagay, madodo, bagay sa. Atansyon. Non, se pa nan bagay sa. Non. Ann rive sou Chilove, paske fanatik Chilove yo, byen ke bagay la bagay la bay pwoblèm la, men sou boulva a. Donk, se lè pou n al fè listwa avèk Chilove. M salye tout zanmi Chilove yo, tout ekip Diyite a ki sou Channmas lan, k ap swiv Gran Boulva a maten an, avèk yon poupe ki vin pou kraze mond lan nan men nou. DG PIA an patikilye, DG PNH lan, Michel-Ange Gédéon, Kolonèl Yven Méhu nan AAN, ki di ala koze papa. Sa l ekri la, sa w fè poupe a n ap pale a. E gen DG Nelio, Wilson Barthélemy, ou wè gen nèg isi ki gen poupe l lakay li la a nan moman an. Jean Marc Lubin nan Mission de l'Espoir, Pierre Osny Jean nan 5 Etwal, ansanm avèk tout madanm li ki konekte pou fè gran vwayaj sa ansanm avèk nou dabitid chak maten. Rosemond François, nou salye zanmi nou yo nan Ti Gabi, tout Ti Gabi yo nèt branche Boulva maten an, Duval, Miragwàn, Okay, nan Kafou Rèl, nan Lewogàn, nan Kafou Melye, chapo ba pou nou, John, Jacques Yves Gabriel, Monseyè Roger Beauvoir nan Food for Depot, Madam Cassandra, Ramsès Auguste nan Amical, lè n ap lanse dosye poupe a, Ramsès se ri l ri, gen de bagay se ri ou ri, pafwa quand on rit, il faudrait en pleurer Ramsès. Magalie Habitant, SMCRS, Lovely Jean Charles, Pierre Fedna, Perfection se te mo, Rotary Club yo, Club Channmas la an patikilyè, Pastè Renold Pentier vi fanmi, Pastè Anie priye pou n priye, mond lan prèske kaba. Pamphile Jeune nan Ottawa, Ottawa, Rodrigue Guerrier, Venicia Bellissimo ki di mande Pierre Renel ankò kilè k ap fèt li e ki preferans li nan 2 sa m te di yo. Emmanuel Tolem Brunard nan Radyo Televizyon Kiskeya. Ou pa konnen w vèf, moun ki konnen w, moun ki konnen w pou kont ou, moun ki konnen w pou kont ou. Alò, mond lan, menm foumi nan touboun ou konnen madanm ou pa la, madanm ou mouri. Donk, depans yo anpil. Mesye, yon maryaj vre l koute anpil wi. Yon maryaj koute. Men gen rezon swa nèg la fè yon kalkil. Li rann li kont, li fè yon kalkil. Fè yon kalkil pou yon maryaj, pou yon resepsyon, etsetera. Epi, gen nèg se les amants de femmes blanches. Ah! Gen nèg isit ou mèt tye manman yo, men nou pa ba yo fanm blanch, yo pa nan kont avè w. Donk, Gen yo fè k ap montre m la, gen zye vè, si w renmen zye koulèv, gen ki. Bon, mwen enterese, bro. Non, men se gade m ap gade. M pa janm wè yon sijè osi enteresan konsa, non. Gen de fanm aux yeux de requin, e genyen ki gen zye blan, gen zye nwa, se tou depan. Se gou w, gou w, mesi, e kijan w ap fè kòmand ou. Epi tout zanmi Don de Dieu nan Dabòn, Latanya, nan Dabòn, Centre Hospitalier de Darbonne, nou rive wè Help Hospital and School of Nursing, kote PDG Eloi Berius di ala koze papa. Nan Kingdom nan se Yves Lerona, Fondasyon Tiltiv, tout moun sa yo branche pou fè vwayaj sa ansanm avèk nou, L'Union Auto Parts Jean Claude, tout zanmi nan Lunetterie des 5 Continents yo ki di nou mezanmi fòk nou gen zye pou nou wè, e zye n se de grenn zye nan tèt nou, Nadège, Carline, Miss Noël, Amanda, Roodison Dantica, Doktè Gérard Abel Chaboba, Doktè Garnel Michel, Robert Scott nan DAP, Dady Jean, AZ Garage. Kiyès k ap fete Gaël? N ap salye DDO a Berson Soljour e ansyen DDO komisè Alain Auguste, depite Ketel Jean Philippe ak depite Samuel D'Haïti nan Senmak. Wè sa moun sa di. Sa, non, men se. Janvye 1949, premyè eleksyon ann Izrayèl, David Ben Gourion vin. Fini, pou m pa bliye, paske se Eric Jean Baptiste, ansyen kandida laprezidans nan eleksyon 2015 yo. 3, Grégory t ap fè rechèch, Grégory gen 2 youn, 3800, 800, 3100, Grégory di 3100 dola US, nèg la vin. Wè wi, yon gason tou wi. Kounye a yo mete kote yo vann poupe seksyèl la, w annik parèt yo mete yon bann imaj pou wè ki fi w renmen, ki fòm fi w renmen. Epi yo.